Hi guys, welcome back to my channel. Hey Zara, di bonswa, di bonswa, di bonswa, di bonswa. Hey. Anyways, Zara poze w, ok? Videyo jodi a, this video guys is a giveaway I'm gonna do. It's about a giveaway I'm gonna do. M pral fè yon giveaway oubyen m pral fè yon triyaj, I don't know. M pral fè yon giveaway. So, ap gen 3 pri pou giveaway la, 3 pri. Zara al atè cheri. I love you. Love you, love you, love you. Ok. So yes guys, ap gen 3 pri pou giveaway la. Premye pri a, premye pri a so good. Premye pri a se iPhone 10 sa, yon moun ap gen chans genyen. Sa se iPhone 10 S Max. Yeah. Dènye nivo iPhone sa guys, yon lucky winner ap gen chans pou l genyen li. E dezyèm pri a guys, se 100 dola. Twazyèm pri a, se 50 dola. So guys, I'm giving cash money, ok? Twa bagay pou n gen chans pou n genyen telefòn sa avèk lajan. Premye bagay nou gen pou n fè se abòne nan YouTube channel mwen sa. Abòne, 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 se premye bagay ki ap fè nou genyen l. E dezyèm bagay lan se al follow mwen nan Instagram avèk Zara. M ap mete Instagram yo la pou nou ka wè. E twazyèm sa nou gen pou n fè a se kòmante anba youn nan videyo yo, di nou fini, nou fè 3 bagay sa yo m mande nou fè a. Epi kòmante di poukisa nou ta renmen genyen swa telefòn nan oubyen lajan. So, sonje guys, se yon triyaj l ap ye, m pa konn kilès k ap genyen yo, m pa konnen se men m ap foure pou m pran l. So, guys, make sure nou kòmante, kòmante, subscribe, abòne, abòne nan YouTube channel sa, paske lè m genyen 1000 subscribers, se lè sa m ap anonse winners yo. So, si nou bezwen genyen telefòn nan pi rapid, abòne pi rapid, paske sa se pou nou li ye. E pou nou li ye, m ap ban nou li brand new, m pa menm ko ouvè l, m pa ko dekachte l, li brand new, se pou nou li ye, m ap ban nou l. Zara, what's going on? So guys, please, pa bliye subscribe nan channel sa e al follow mwen nan Instagram. Ok, depi nou fè sa, m ap ban nou telefòn nan, n ap genyen 100 dola e n ap genyen 50 dola. E gen plis giveaway k ap vini nan channel sa tou, ok? Se pa sèl giveaway sa m ap fè. So guys, don't, m pa bezwen di, m pa bezwen di, nou deja konn kisa pou n fè pou nou ka genyen telefòn sa avèk lajan. Ok guys, thank you guys so much. So, si w Ayiti, m ap DHL telefòn sa voye ba ou, DHL, right? Yeah, DHL. M ap DHL telefòn nan voye ba ou. Si w Canada, m ap USPS li, I don't know. Nenpòt service ki genyen kote w ye a, m ap fè l, m ap voye telefòn sa ban nou. E pou lajan, moun ki genyen lajan, si nou gen Cash App, m ap Cash App nou lajan, oubyen m ap Western Union nou lajan, I don't know, but you guys gonna get it.